Senyè a se gadò mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Li fè m reprann fòs mwen. Li fè m mache nan chemen dwat, pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen, paske Senyè, ou la avèk mwen. Se baton w ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan je tout ènmi m yo. Devan je tout lènmi m yo. Ou resevwa m, ou fè kè m kontan. Ou fè kè m kontan. Ou ban m tout sa m bezwen. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen mwen, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete toutan, toutan. Se pou Senyè a tè a ye, ansanm ak tout sa ki sou li. Se pou Senyè a lemonn antye ye, ansanm ak tout sa k ap viv ladan l. Li mete fondasyon tè a nan fon lanmè, li fè l chita sou gwo larivyè yo. Ki moun ki gen dwa monte sou mòn ki pou Senyè a? Ki moun li kite antre nan kay ki apa pou li a? Se moun ki pa fè anyen ki mal, moun ki pa gen move lide nan tèt yo. Se moun ki pa nan bay manti, moun ki pa nan fè sèman pou twonpe moun. Senyè a va beni moun konsa. Bondye k ap fè l gras la, k ap delivre l la va fè l gras. Se moun konsa ki pou chache parèt devan Bondye Jakòb la. Wete lento pòt yo, louvri batan pòt yo gran louvri pou wa ki gen pouvwa ka antre. Kilès ki wa ki gen pouvwa sa? Se Senyè ki chèf lame, e se Senyè ki gen pouvwa, ki gen fòs ak kouraj la. Li vanyan nan batay. Wete lento pòt yo, louvri batan pòt yo gran louvri pou wa ki gen pouvwa ka antre. Kilès ki wa ki gen pouvwa sa a? Se Senyè ki chèf lame zanj yo. Se li menm ki wa ki gen pouvwa sa a. Parole du Seigneur. Ô Dieu Tout-Puissant, Dieu de grâce, Dieu Tout-Puissant, ou menm ki chèf, ou menm ki wa, ou menm ki yon Bondye fidèl, ou lan an ta kolè, ou rich an bonte. Nou di w mèsi Senyè pou gras ou. Mèsi pou amou w, mèsi pou fidelite w anvè nou pandan tout semèn nan, pandan tout jounen an. Mèsi paske w te gade nou, w te pwoteje nou. E Senyè, nou di w mèsi ankò paske ou pa kite nou sèl. E Senyè, nou di w mèsi paske ou gade nou. Senyè, apot Pòl di, si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Dieu qui vit en moi. Anpil fwa, Senyè, gen nan nou k ap viv toujou, nou ta dwe gentan ale. Dyab t ap gentan manje nou. dyab gentan fini avèk nou. Men, ou di nan pawòl ou, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Seyè, mèsi, paske pa gen kondanasyon ankò pou moun ki nan Jezikri. Pa gen kondanasyon ankò pou mwen menm ki kwè nan Jezikri. Mèsi pou gwo favè ou. Mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi pou konpasyon ou. Mèsi pou fidelite ou anvè mwen. Seyè, mwen mande w sekou, Seyè, nan moman sa a pou sila yo ki nan men imigrasyon nan ICE nan, kote ke Seyè k ap soufri, y ap soufri plizyè soufrans. Yo pa manje, yo pa jwenn dlo, yo ap kouche, yo dòmi nan yon van lanmè, kote van ap maltrete yo. Men Seyè, ou konnen Bondye gen anpil nan yo ki inonsan, ki pa t janm fè anyen ki mal, men k ap soufri. Mwen mande w tanpri Seyè, ou konn libere moun, ou konn touche kè moun, ou va fè yon bagay pou moun sa yo, Pè. Seyè, se ou menm ki di mande ou va ban nou, frape ou va ouvri pou nou. Tanpri Bondye, aswè a, pandan ke m ap mande w pou fè kichòy pou peyi Dayiti, lonje men ou sou peyi nou Seyè. Fè peyi nou an gras, fè peyi Dayiti gras, tanpri souple. Libere nou Seyè anba tout lidè malatchong, anba tout lidè, anba tout sikopat Senyè e malfektè ki kanpe pou detwi ti pèp ayisyen an. Pa bliye Senyè, ou te bay Balak te di Balaram nan Nonm 23 pou l modi pèp Izrayèl pou li. Men Balaram te kanpe pou l te di Balak, sa Bondye vle m fè, se li m ap fè. Sa Bondye vle m di, se li m ap di. Nan vèsè 8 la, kote ke Senyè Balaram ta pral reponn Balak, pou li te di Balak, pa gen moun ki ka modi moun Bondye p ap modi. Pa gen moun ki ka kraponnen moun Bondye p ap kraponnen. E se konsa tou, pa gen moun ki ka tiye moun Bondye p ap tiye. Tanpri souple, aswè a, men nou nan men w souple. Mwen remèt, Senyè, sa k ap soufri nan penitansye nasyonal yo. Mwen remèt, Seyè, sa k ap soufri nan gran prizon nan peyi Dayiti, men ki pa t janm tranpe men l nan san, ki pa t janm tranpe men l nan pote zam, ki pa janm gen men l tranpe nan bagay sal, men k ap peye pou inonsan nan peyi Dayiti. Seyè, aswè a mwen mande w pase nan lopital yo tou, antre nan lopital yo, nan lopital jeneral yo, antre nan tout lopital, nan tout prive yo, Seyè, fè gras. Gen moun ki kouche lopital k ap soufri. Gen moun, Seyè, ki pa konn kisa pou l fè ankò avèk doulè nan kò l. Gen moun, Seyè, k ap soufri kolera. Nou mande w tanpri, Seyè, fè gras. Ou menm se yon Bondye de gras. Lè w pale, letènite fè silans. E lè w pale, lanmè a fè silans devan vwa w. Nan Sòm 30, nan Sòm 29, vwa w fè tranble lè dezè de Kadès. Vwa w fè tòde lè sèd di Liban. E Seyè, quand les flots de la mer mugissent et qui se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes, Seyè, prezans ou la. Et la droite de l'Éternel manifeste sa puissance devan flèv yo. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance devan gwo rivyè yo, devan fòs lamè wouj. Ou fè pouvwa ou manifeste. E m ap mande w tanpri, Seyè, aswè a, lonje men w sou peyi nou Ayiti. Lonje men w sou konfrè nou yo. Lonje men w sou patriyòt nou yo k ap soufri. Lonje men w sou sè nou yo k ap soufri. Lonje men w, Seyè, sou ti bebe yo, jèn fi, jèn gason, Seyè, k ap soufri nan peyi Dayiti. Tanpri, Seyè, fè gras. Fè gras, Seyè, pou peyi Dayiti. Fè gras pou sila, Seyè, ki kite kay yo kouri anba bal, ki kite kay yo anba kout katouch, Seyè, ki kouri al dòmi sou plas, ki kouri al dòmi nan lari, anba pon. e tandiske yo gen kay. Men Seyè, gen sa k ap soufri grangou, gen sa, Seyè, lafen ap pete fyèl yo nan peyi Dayiti. Seyè, pandan, Seyè, nou gen yon gouvènman ki ap byen pase, yon gouvènman k ap byen mennen. Seyè, tanpri Bondye, ou konn pale, pale, Seyè, pou pèp ayisyen. M konnen Bondye, lè w ta pral delivre pèp Izrayèl, ou te blije ou endisi e kè Farawon. Ou te endisi kè Farawon pou te kapab delivre pèp Izrayèl ann Ejip, ann esklavaj. Seyè, kè lidè nou yo endisi, kè lidè nou yo vin tankou yon bout fè, yo pa gen pitye, yo kriyèl, Seyè, yo mòdan. Men, nou konnen, Seyè, lè w ap pral delivre pèp Izrayèl la, se oblije w te oblije fè kè Farawon vin di kon fè. Ou te oblije fè Farawon vin pi kriminèl pou Moyiz, pou te kapab itilize Moyiz pou li te soti avèk pèp Izrayèl. Seyè, nou bezwen yon prezidan nan peyi Dayiti. Nou bezwen yon prezidan nan peyi Dayiti pou ede nou. Nou bezwen yon moun, Senyè, ki pou vin libere peyi a. Tanpri souple, fè wout, fè wout, Senyè. Fè wout, Senyè. Pastè nou yo nan men w, nan peyi Dayiti. E Senyè, lidè nou yo nan men w. Ou konnen yo. Ou konnen yo. Gen sa, Senyè, k ap viv dwat. Gen sa, Senyè, ki pa mete men yo nan souse pèp, ki pa mete yo nan fè demagoji avèk levanjil la. Gen nan yo k ap viv dwat, Senyè. M ap mande w, Pè, libere yo, Senyè. Tanpri, Bondye, nou pral dòmi, wi, souple. Ou va fè prezans ou parèt pandan nou dòmi, nan somèy yo. Sa se lè de lapriyè. Lè pou nou priye, lè pou nou chante kantik, lè pou nou li sòm yo, pou nou lapriyè. Ebyen, Seyè, se moman k rive, kote ke nou pral dòmi, ou va voye zanj ou vin antoure nou, Seyè. Voye zanj ou vin antoure nou, Seyè. Voye zanj ou ay antoure timoun k ap soufri yo, ay antoure moun ki ap soufri grangou, imilyasyon nan peyi Dayiti yo. Seyè, tanpri, al fè gras. Nou konte sou ou, Papa. Nou priye w konsa, e pa dèske nou bon, o non de Jezi. O non de Jezi. Ki pwisans ki kab egare nou lè n rete nan volonte Bondye? Volonte Bondye dous, se li menm mwen kontan swiv. Senyè, volonte ou agreyab, fè m pi konprann li chak jou. Fè m konnen jan pou m swiv ou. Volonte Bondye dous, li si emab. Volonte Bondye dous, se li menm mwen kontan swiv. Senyè, volonte ou agreyab, fè m pi konprann li chak jou. Fè m konnen jan pou m swiv ou. Volonte Bondye dous, li si emab. Gloire à Dieu. Ke Bondye, ke Bondye nan amou l va touche chak moun ki pral tande priyè sa a o non de Jezi.